Bonjou, bonjou tout fanatik Boul Cho, 3 5 TV, e kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm, nou te pase yon bòn nwit. E Kreyatè a li menm pèmèt nou prezan e maten an la avè w. Donk pou nou menm deja se yon gras e yon lòt opòtinite kote li menm li akòde nou e yon nouvèl jounen e ki pral kòmanse e deja jodi an la ki se mardi dezyèm jou nan semèn nan, ebyen jodi an ki se deja 4 mas 2025. Donk nou back, nou prezan avè w la nan yon lòt videyo sou platfòm nou yo. E donk mwen swete ou rete la sou videyo a, ou pa avanse l, ebyen pou ou menm pa rate enfòmasyon ke mwen menm mwen pral pataje avè w nan videyo sa. Donk mwen konseye w rete la zanmi m, pa avanse videyo a pou al pran boul pa dèyè, epi pou w pa tande sa ke mwen menm mwen di nan videyo an la. Donk si se premye fwa ou menm w ap fè e konesans avèk platfòm nou yo zanmi, mwen konseye w e toujou sonje peze klòch notifikasyon, ebyen konsa ou pap janm rive rate stil videyo sa yo ankò. L ap enpòtan pou ou menm ki konn jwe bòlèt, ebyen gade videyo nou yo avan menm ke ou menm ou fè fich ou. Donk se pa nou ki di l, fanatik yo an temwen de travay nou, e depi ou menm ou jwe boul nou yo. Alò depi ou konn jwe bòlèt ou jwe boul nou yo zanmi m, ou gen 99 pousan chans fete bingo ansanm avèk nou depi se boul nou yo ou jwe. Depi ou tonbe sou videyo nou yo, premye travay ou se aktive klòch notifikasyon ou, si w potko abòne, mwen envite w fè sa, ok, epi konsa ou pap janm rate videyo nou yo kote nou prezante w pwobabilite nou menm nou jwenn pou bòlèt la, ebyen ki vrèman enpòtan pou ou menm k ap jwe kapab gen yon ide e m ka di a 100 pousan plis asirans depi w jwenn boul nou yo zanmi m, nou poko fasil pase 2 jounen nan semèn nan pou nou pa bingo. Donk yè nou bingo, donk e si n ap konstate yè nou pa t lage videyo dan lapremidi, nou te jis lage yon sèl videyo pou tout jounen an nèt e nou bingo. Donk si ou menm ou te sou platfòm nou yo, nou menm depi VIP an pase swa platfòm nan nou bay yon ti goute. Platfòm nou yo nou bay yon ti goute. Donk ou menm ki poko antre nan VIP a zanmi, ebyen m ap konseye w pran nimewo sa ou wè ki anlè ekran an ki se +1 809 994 06 97, ebyen ou kapab kontakte m nan nimewo sa pou ou menm vin sede plas ou nan VIP an kote w ap jwenn boul pa w, w ap jwenn maryaj pa w, loto 3 chif pa w, epi w ap konnen nan ki tiraj presizeman pou jwe, ebyen pou ou menm kapab fete bingo ansanm avèk nou lè n ap rele bingo jan ke nou fè l yè. Donk, si ou fèk ap fè konesans avèk platfòm nou yo, e ki se YouTube, ebyen, zanmi m, se aktive klòch notifikasyon w pou w pa janm rate e videyo nou yo avèk lè n ap pataje rezilta bòlèt la an dirèk sou YouTube. Donk, lè w abòne sou YouTube, w ap peze ti klòch notifikasyon an, jan m di, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout, konsa, a chak fwa nou menm nou lage yon videyo sou chanèl la, enben YouTube li menm l ap voye yon notifikasyon ba ou sou telefòn ou, kote w ap vin jwenn boul pa w la avèk maryaj pa w la, enben pou ou menm k ap jwe kapab jwenn yon ide, yon mwayen alèz, enben pou jwe, pou asire w ke lè rezilta ap tire, enben zanmi, ou kapab fete bingo ansanm avèk nou. Si ou sou Facebook, se menm travay la, abòne, ok, epi next travay la se kite yon like sou videyo a, kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou, epi pataje videyo a, fè li rive jwenn plis moun, kote a chak fwa ou menm ou pataje videyo nou, lè w tonbe sou videyo nou, enben ou pèmèt, enben pèfòmans travay sa li amelyore chak jou, ok. Donk lè nou live, ou pataje live yo, ou kòmante videyo nou yo, ou kite yon like sou li, enben ou ogmante pèfòmans travay sa. Epi bò kote pa nou, ou motive nou pou nou pote plis videyo pou ou chak jou. A chak fwa ou menm ou tonbe sou videyo nou yo, epi ou fè travay pa w la ki se like videyo a, kòmante l, epi pataje videyo a. Donk kòmantè yo, se toujou raple nou ki kote, nan ki vil, nan ki peyi ou menm w ap swiv nou, ok? Epi pataje videyo avèk yon zanmi ou konnen ki konn jwe, enben pou li menm kapab vin benefisye avantaj sa. Donk pou maten an la, nou gen sèlman 5 boul ki prezan avèk nou sou tablo a la, epi nou gen 4 maryaj, nou gen sèlman 3 loto 3 chif, nou gen 4 pwent loto. E donk nou pral prezante w e karaktè nou menm nou genyen prezan avèk nou la pou maten an la. enben, pou ou menm kapab gen yon ide avan menm ke ou fè fich ou. Donk, nou gen premye boul nou la ki se 53, nou gen 23, nou gen 62, nou gen 63, pou nou fini, nou gen 87. Donk, pou maryaj, nou gen 19 pa 15, nou gen 62 pa 53, nou gen 23 pa 87. Donk, pou nou fini, nou gen 27 pa 63. Donk, nou gen sèlman 4 maryaj ki te prezan avèk nou sou tablo a la. Donk, se la nou fini. Donk, pou loto, nou gen premye loto nou ki se 823. Nou gen lòt loto nou ki se 719. Pou nou fini, nou gen 005. Donk, pou pwent loto yo, nou gen sèlman 4 pwent loto ki se 1, 2, 8, 7. Enben, zanmi m, se la nou mete yon fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan sou tablo a la pou ou menm ki pral jwe. Deja, nou swete w yon bòn chans. Epi, mèsi avèk ou menm ki te rete jiska lafen videyo a la, ki pa rate enfòmasyon e pwobabilite boul nou menm nou te tcheke pou ou pou maten an la, pou ou menm ki pral jwe. Donk, travay pa m nan la li fini la e pa w la li kòmanse la tou. Donk, kisa w pral fè? Si toutfwa ou fèk tonbe sou videyo a, ou gen devwa pou w abòne avèk tout platfòm nou yo, pou w pa janm rate yon videyo konsa. Epi lòt travay lan, w ap kite yon jèm sou videyo a, w ap kòmante l, w ap ekri nan espas kòmantè yo nan ki vil, nan ki peyi ou menm w ap swiv nou. Epi w ap pataje videyo a avèk yon zanmi, enben ou menm ou konnen ki konn jwe, enben pou li menm kapab vin benefisye de avantaj sa nou menm nou bay nan Boul Cho Top 45 TV kote se toujou yon kè kontan epi nou pran le swen pou nou fè travay sa pou ou menm ki konn jwe, enben kapab e jwenn alèz ou lè w jwe epi espwa lè w jwe, enben w ap bingo ansanm avèk nou. Donk, ou menm ki poko fè plas ou nan VIP a zanmi m, m konseye w kontakte m nan nimewo sa ki anlè ekran an ki se +1 809 994 06 97. Nou disponib nan nimewo sa, ou kapab ekri nou lè w vle, w ap jwenn nou disponib pou ou menm vin pran plas ou nan VIP a. Pa bliye m di nan VIP a, lè w ladan l, enben zanmi, ou konn nan ki tiraj pou w jwe espesyalman pou ou menm pa gate anpil lajan. Donk, m pa bezwen di l, depi w fè chwa Boul Cho 3 4 5 TV, enben zanmi m, ou deja nan bon bò a, a chak fwa ou jwe boul nou yo, enben depi w tande nou rele bingo, ou mèt konnen ou gen kichòy ki pral antre nan pòch ou. Donk, deja n ap di w mèsi avèk ou menm ki toujou pran le swen, ki pasyan pou e tande videyo nou yo. Ok, epi kòm w ap motive m back, se lè ou like, ou kòmante, epi ou pataje. Donk, se la nou mete yon fen avèk videyo a. N ap kwaze nan rezilta pita. Tchaw!